kamera, jan m pral set up li an la. M ap set up li yon fason. Sa e deja k ap aranje kamera yo. Pou mwen kapab Yon DG pa yon jwèt. Jwenn sa m gen bezwen. Lè w antre, w ap parèt ou chita la. Al chita pou mwen. Pou m wè si m p ap nan goumen avèk lonbraj la. M ap bezwen ti tab lan. Sèvè telefòn nan. Tou bare rido a al sou deyò mwen. Pa bouche lè la fenèt. Non, non, non. Non, non, pa tout. Open li. Ok. Mwen byen ale. Kapab gaye sa a te lòt bò a. Non. Kite l la, la. Ok, pa bouche l nèt. Chita pou mwen. Ok, lonbraj ou an m pral retire. De moun sa e de moun ki renmen swe. Asante yo asante konsa wi. Sou may yo, e pa sou yo sou wi. Ok sa bon. Ou gen bagay mal manje wi. Ou estrès tou wi. Ou strese tou wi. Ok, pase lòt bò e Fenelon pou ka ede m. Etèn twazyèm limyè a, sa k nan kwen an. Etèn li mwen. Alright, se li k ban mwen. Ok, se li k ban m lonbraj la. Mentnan, piske se li menm ki ban mwen, limen l, voye l konsa pou mwen. Ok, move kò mwen. Move kò mwen. Bon. Mwen byen. Ou mèt pale. Move kò mwen toujou. Di m non. Mentnan, fè kòmsi w pase w al chita pou mwen, si l pa p ban m kontrejou. Ok, m gen yon ti lonbraj tou piti. Ki p ap deranje, chita m wè. Ok, kontinye voye lòt lan sou ou toujou. Pivote l. Ale la, kite l la m wè. Leve, leve ankò. Fè menm mouvman an. Chita. Ah, sa pa ka deranje. Non, sa pa ka. Ah, si yo te deranje, sa e, moun sa e fòk yo ta ye. Nou bon la. Ou konnen. Nou bon la. Kwè la m fin set up pou ou. Èske nou kwè resèt la? Talè. Ou ka pran yon valiz mwen kite pran mwen, silvouplè. Ki kote li ye ki sa? Ki kote li ye ki sa? Nan machin nan? Non. Ok, kounye a ann gade si otè a m ap jwenn dlo pou chita. Kanpe m wè, la madam kout. Ok, pase, chita. Non, pa vin la, non, chita. Do, Ok, m bezwen tèt. M ap bezwen pran ti bagay toujou. Ok, se m wè sa m fè sa m. La gon kontrejou. Ok. Kanpe m wè. Cool. I'm sorry. Panse m t ap pran pou. Mwen sèlman kanpe. Kanpe la, rete la. Ok, m bezwen nivo sa. Kounye a la, gon kontrejou ki bay nan miwa. Ok. Sa m ap fè, m p ap bezwen pran do nèt lè m vin chita. Li pa ka bat mwen. M pa fè l konsa. Poze w, Théodore, poze w, poze w, poze w. Kite rès bay. W ap ban m yon sèn konsa, tande. Èske w tande sa m pral di w la? Lè w vin la, e kòmsi w ap gad vizaj nan miwa, e kòmsi w wè l manke yon vigil. Epi w pran sa, w ap pase. Epi se pandan w ap pase l la tou, sa ap sone. You got it? Ou dakò sa? Wè pandan n la n jwenn li, se sa k rele lè w ap ekri an. M te gen dwa pa t wè l konsa. Epi m pral ba w yon, vini m montre w sa m pral Ekri an se bay li montre w ou bay ou. Enspirasyon. An gwo. An gwo. Men gen yon ti bagay ou ka ajoute pandan w sou sèn nan. Vini m montre w yon sèn m pral ba l la. Kòman yo rele sèn sa? M pral ba li yon bagay ki rele rule of third. Ou wè kote m ap pran l nan miwa a? Men moun k ap pase l la. Donk m ap pran l konsa, epi moun yo se la y ap prete atansyon pou yo wè vizaj. Donk m pa bezwen pran vizaj. Kounye a la lè m ap fikse l, m montre w, m avanse pi pre devan, m montre w kòman m pral pran l. Wè la, m pran, m ap pran do l konsa, men tout moun se sa yo pral pran pou fas la. Sa fè m ap pran. Se yon bèl sèn, kounye a se jwenn kòman pou m pran l nan, but m bezwen l. L ap bèl. Se miwa k pral fè moun ap gad vizaj li, kote l ap pase a, e poutan, do l, se do l m ap pran. L ap sèlman avanse. L avanse konsa. Anba. La. Chita la. Mwen ka pran tou konsa. Epi, mwen ap prete atansyon avèk miwa. M ap sèlman avanse miwa a kote. Kenbe sa m montre w. Kenbe mwen. Ale, fò mwen se set up vit, mwen si m ap jwenn sa m bezwen. Se set up bay la. Ok. Sa piti. Èske w wè m jwenn li jan m bezwen? Ok. E nonm sa pa gen pitye a. E sa rele rule of third. Règ de twa. W ap konnen pandan training nan. Konprann? Paske m pa ka ban nou.